Jodi a nou pral pale de yon platfòm sekrè. Yon platfòm sekrè ke tout atis, oubyen m ka di tout youtubè ayisyen itilize pou yo ka fè kòb sou entènèt, pou yo ka fè kòb sou YouTube yo. Kòman l fonksyone? Se yon platfòm byen fasil pou fonksyone avè l, ok? M pral montre nou kòman platfòm nan fonksyone, pou montre nou se yon bagay ki trè senp. Tout atis ayisyen oubyen youtubè ayisyen ou wè k ap fè lajan sou entènèt la, ou wè ki gen siksè sou YouTube, vini m ba w sekrè a. Vini m montre w kòman ou kapab fè lajan sou YouTube oubyen sou Instagram, rezo sosyo ke ou menm w ap fonksyone. Li fasil. Pran ti chèz ba w, m pral montre w kòman pou w fè kòb, m pral montre w kòman atis yo avèk youtubè yo fè pou yo fè kòb pi fasil, pi rapid e pou w gen konfyans tout fanatik k ap swiv yo. Nou prale. Nan platfòm sa a, nou wè kote nou genyen kategori. Nan kategori, se la ou pral chwazi avèk ki kategori ou bezwen pou platfòm nan travay pou ou. Pou n kòmanse, n ap prale nan kategori, n ap chwazi yon kategori. Pran yon egzanp, si w se youtubè oubyen yon atis k ap mete videyo, nenpòt whatever sa w vle a sou YouTube, ou ka chwazi YouTube la. Menm jan tou, si se Facebook ou bezwen, ou ka chwazi Facebook. Si se Instagram ou bezwen, ou chwazi Instagram. Moun TikTok yo tou, ou ka chwazi TikTok. Moun Snapchat, Twitter, ou ka chwazi nenpòt sa w vle. Spotify. Pou atis ki bezwen pou mizik yo gen anpil play sou Spotify, ou ka chwazi Spotify tou. Nou gen, apre Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, platfòm nan. Nou gen yon pakèt rezo sosyo sou platfòm nan. Ke ou menm ou kapab wè la, pandan n ap defile l pou ou. Ok? Men sa ki pi enterese nou, sa Ayisyen plis sèvi oubyen sa ki plis bay plis lajan sou entènèt la, se YouTube avèk Facebook oubyen Instagram. An nou pati pou YouTube. N ap chwazi yon sèvis YouTube ki m konnen moun yo ap apresye anpil. Pou n kòmanse, ok, ann ale. Ok. Ok. Èske w konnen pou monetize chanèl YouTube ou, YouTube mande w fòk ou gen 1000 abòne? Pa sa? Epi l mande w fòk ou gen 4000 è de vizyalizasyon. Se sa YouTube mande. Ebyen, platfòm sa a, li pèmèt ou genyen tout sèvis sa yo sou platfòm nan. M pral montre w. La nou prale nan YouTube subscriber. Oubyen n kapab di, lè w prale nan YouTube pou w abòne, kisa w fè w klike? Lè w fin klike, w ap wè li ba w sèvis ki genyen pou YouTube abòne a. Premyeman, li gen yon sèvis sou YouTube abòne a, kote w kapab jwenn 1000 abòne sou YouTube pou sèlman 72 centavos. Ou konprann? Oubyen m te ka di, ou kapab, kote, ann pran egzanp, ale, lè w fin klike nan YouTube abòne, w ap wè l, w ap desann nan sèvis. Nan sèvis la, w ap wè l make, kote w kapab genyen 1000 abòne YouTube pou sèlman 72 santim. 1000 abòne YouTube, mezanmi, 72 santim. Li vo lapèn. Ok? Nan pati link lan, se la pou mete lyen chanèl YouTube ou a, pou abòne yo vini. Epi nan pati sa a, w ap mete kantite, ki se kantite abòne ou bezwen yo. Pral pa egzanp, tankou si m bezwen 1000 abòne, m ap jis ekri 1000. Ok, 1000. Epi l gentan parèt 72 santim pou 1000 abòne. Se yon platfòm ki trè senp, trè fasil pou sèvi avè l. Lè w fini, epi w jis klike sou anvwaye, epi la yo tou di w nan konbyen tan abòne yo ap moute. Abòne yo, yo pran anviwon 1 è, 1 è de tan pou yo moute. Kòmsi pa grenn, y ap moute pa grenn jiskaske rive 1000 la. Ou konprann? Pou pi piti, yo di w ka fè yon demann de 100 abòne, pou pi fò w ka fè yon demann de 50 000 abòne. Sa vle di nan platfòm lan, ou ka mande pou pi piti 100 abòne, ou ka mande pou pi fò 50 000 abòne. Se yon fason ki trè fasil ke atis yo itilize pou fè kòb. Imajine w, kont YouTube monetize, e kòb w ap fè zanmi. Ki lòt bagay platfòm nan ofri ankò? Bon, si n ale nan sèvis toujou, nou ka ale nan sèvis, gen lòt opsyon toujou. Si w bezwen abòne yo moute yon sèl kou, sa vle di nan yon sèl kou w ap peye 36 dola ameriken pou 1000 abòne. Bon, moute yon sèl kou a, e pa sa ki enpòtan. Se jis fòk abòne yo la. Ou dakò? Lòt sèvis li ofri ankò, m ap ba nou wè sèvis yo grenn pa grenn pou m ka montre nou ke platfòm sa ke m ap ofri nou an, se pa yon platfòm kòmsi, a, li pa gen anpil bagay sou li sèlman pou YouTube, non. Nou prale. On moun ki bezwen monetize chanèl ou. YouTube mande 4000 è de vizyalizasyon. Kisa w fè? W ap prale sou YouTube Watch Time. Ou klike nan sèvis la. Wè, li gentan parèt wi. Nan sèvis la, kisa l di w? 5 dola ameriken pou 1000 è. W ap jis klike link videyo a. Byen si se link videyo a pou mete, paske se nan yon videyo w ap bezwen lè yo. Ou mete link videyo a, apre sa ou mete kantite ou bezwen an. Epi, boum. Ou ale. Nou prale pou Instagram, oubyen pou Facebook. Ann ale pou Facebook. Ann ale pou Facebook. Gen plizyè sistèm. Gen Facebook kòmsi, gen pou Facebook. Si moun nan bezwen like nan yon videyo, si moun nan bezwen kòmantè nan yon videyo, si moun nan bezwen view nan yon videyo, si moun nan bezwen like sou paj Facebook li menm. M pral pran egzanp, m klike sou sa. Si moun nan bezwen like, yo di w 1000 like sou paj Facebook la pou 2 dola 50 santim. Bon, 1000 like. M kapab di 1000 like pou 2 dola 50 santim. Se yon mens afè, se yon bèl platfòm. Se yon platfòm ke tout atis itilize, tout youtubè, tout moun ou wè ki ap fè it sou entènèt la. Pafwa ou konnen nèg la poste yon foto, lè w gade foto a nan yon ti tan l gentan gen 2, 4, 10 000, 50 000 like, se platfòm sa yo itilize. Bon, m konn nèg yo pral plenyen pou taktik la m met deyò a. Toulèka, mesye, nou pa ka kite bagay la pou nou sèl, fò n kite moun yo jwi bagay la tou. Nou prale nan YouTube. Bon, YouTube la pi rèd toujou. Pa bliye gen pou Instagram tou, wi. Gen pou Instagram tou, wi. Gen pou Instagram tou. Wè la, si w bezwen followers sou Instagram. Trè fasil, trè easy. Wè, 18 santim, 1000 followers. Se yon bagay ki trè fasil. Tout atis yo ap fè sa. Pran egzanp, m p ap site non. Atis ou wè k ap gen 1 milyon, 2 milyon views sou, 2 milyon followers sou Instagram yo. E konsa ba yo ye. Gen moun sou nou, nou fè pwofil nou bèl tou. Ok, nou prale sou YouTube. Paske YouTube la enteresan anpil. Paske se YouTube la mwen menm itilize mwen. Li enteresan anpil. Ok. Nou prale nan YouTube. YouTube. YouTube la gen plizyè ti bèl sèvis pou YouTube la. YouTube la gen pou live, si moun nan fè yon live sou YouTube, li bezwen konbyen view. Gen kategori pou live. Gen kategori pou like tou, si moun nan bezwen like yon videyo. Si moun nan bezwen share yon videyo tou l ap jwenn. Si moun nan bezwen view tou, l ap jwenn tou. Fasil, fasil. Ok, ann pran egzanp view. Si moun nan bezwen view, l ap jwenn. Si moun nan bezwen kisa ankò, l ap jwenn tou. Bon, pou m ka montre nou tout bagay yo la. Tout bagay yo la. Sof ke se nou menm pou ki chwazi ki kategori n ap pran epi pou nou balanse. Ou konprann? Sistèm sa, li gon bagay ki bon ladan l. Li pa bezwen modpas moun nan, ni li pa bezwen email moun nan. Sèlman, ann pran egzanp, si w bezwen ajoute yon sèvis pou ou nan sistèm nan, kisa w ap fè? W ap jis ale nan sèvis ou bezwen an, epi w klike, baw, epi w mete link, swa videyo, swa paj YouTube, ou wè sa m di w la, oubyen si se sou Instagram, swa link pwofil Instagram, si se yon foto sou Instagram, link foto a, ki se lyen foto a. Se konsa, m panse se yon platfòm ki trè enteresan pou ou menm ki se atis ki bezwen fè kòb sou YouTube oubyen sou Instagram, sou tout platfòm ou bezwen fè kòb la. M panse se platfòm sa m ofri w la, se yon bèl opòtinite pou ka fè kòb. Konprann? Pwofite fè kòb avèk platfòm nan. Epi, se konsa.